Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou konn sa l ye deja. Depi nou wè vizaj sa, depi nou tande vwa sa, nou deja konn kisa l ye deja. Se Robenson. Zanmi pa w, konseye pa w ki la pou l pote bon jan ti konsèy pou ou sou lavi w. Ok, ou menm ki pako abòne ansanm avèk chanèl la, mwen konseye w al fè sa. Envite yon zanmi w, yon fanmi w, ok, yon pwòch ou fè sa pou mwen silvouplè. Nou pap regrèt. Ok? Jodi a, kisa m vin pale? Mwen vin prezante nou 3 a 4 tip de pèsòn ke yon moun ou pa sipoze genyen ni kòm zanmi w, e m mèt di konsa, ou pa sipoze gen moun sa yo alantouraj ou. Paske se moun ki pa avè w vrèman vre, ki pa ede w pou reyalize sa ke w gen pou reyalize nan lavi w vrèman vre. Paske moun sa yo, yo vrèman, yo vrèman, yo vrèman danje anpil, anpil. Ok? Premye tip de moun ke w pa sipoze an afè avè, ou pa sipoze an afè ansanm avèk moun ki egoyis. Ou pa sipoze an afè ansanm avèk tip de moun sa. Paske yon moun ki egoyis, se pwòp tèt li ke li wè, m mèt di w konsa ke ou echwe. Ou kapab menm arive pèdi lavi w. Ok? Ou kapab menm arive pèdi lavi w. Paske kisa egoyis ye? Egoyis s on moun li byen ansanm avè w, li pa janm vle vrèman vre pou w reyalize yon bagay nan lavi w. Ok? Li pa vle sa. Li egoyis, li wè sèlman pwòp tèt li. Yon nèg ki ansanm avèk yon fi ki egoyis, ki vle tout bagay se pou li, m mèt di w konsa, lavi w an je. Yon gason ki ansanm avèk, yon fi ki ansanm avèk yon gason ki egoyis, vi w an danje. Paske moun sa li menm, li pral vle tout sa ke w fè se pou li. Tout travay ke w ap travay, tout efò ke w ap fè, li p ap janm vle pou amelyore vi w. Li p ap janm vle sa. Paske l s on moun se tèt li l wè, li pa wè w vrèman vre. Ou gen yon zanmi ki egoyis, w achte nenpòt sa ke w achte a, li pote yon jalouzi. Li pote yon jalouzi, yon sòt de jalouzi ou pa t sipoze genyen l. Ou pa t sipoze gen tèl bagay. Yon moun konsa, ou sipoze evite yon moun konsa nan lavi w. Ok? Sa se premye moun ke ou sipoze evite nan lavi w. Ou pa sipoze gen moun sa a, ni pou madanm ou, ni pou mari w, ni pou zanmi w. Depi w wè moun nan egoyis. Ok? Se yon moun a nenpòt moman li kapab etèn vi w. Premyè, dezyèmman, tip de moun ke ou pa sipoze genyen nan lavi w, se sa yo rele trèt la, medizan, malpalan. Paske yon moun ki medizan, k ap pale moun mal, yon moun konsa, ou pa sipoze gen yon moun konsa nan lavi w. Ok, pou zanmi w. Ok, paske lè moun sa li menm, li byen ansanm avè w, epi li pa byen ansanm avè w. Pandan se tan ke li byen ansanm avè w, li gen yon pi bon zanmi. Tout sa ke w ap fè, li pral rakonte moun nan. Ou wè kote w an danje? Tout sa ke w ap fè, li pral rakonte moun nan. Se pa yon bagay ki bon ditou. Ou sipoze evite yon moun konsa nan lavi w. Ou pa sipoze an afè ansanm avèk yon tip de moun konsa nan lavi w. Paske yon moun k ap pale w mal, k ap manje, k ap bwè ansanm avè w, se pa yon moun ke pou konsidere nan lavi w vrèman vre. Ok? Se pa yon moun pou konsidere nan lavi w. Paske moun sa a, se yon moun li pa vle wè byen pou ou vrèman vre. Li pa vle wè byen pou ou vrèman vre. Ou sipoze byen ansanm avèk yon moun Ou sipoze gen yon moun alantouraj ou, yon moun ki kwè nan ou, yon moun ki p ap pale w mal, yon moun ki p ap lapide w, yon moun si yo vini yo di, a entèl di tèl bagay sou ou oubyen entèl fè tèl bagay wi, moun sa li menm pou l konnen ke ou p ap di tèl bagay, ke yon moun ki toujou prè, ki toujou la pou l ta menm arive boure men nan dife pou ou. Ok? Nou sipoze evite tip de moun sa yo. Premye tip de moun ke nou sipoze evite nan lavi nou, se moun ki egoyis, ki wè pwòp tèt li sèlman. Dezyèm tip de moun ke nou sipoze evite nan lavi nou, se moun ki medizan, malpalan, ki byen ansanm avè w e l pa byen ansanm avè w. Ou menm, ou konnen ke ou byen ansanm avèk moun sa a, avèk tout kè w, avèk tout franchiz ou. Epoutan, manti. L ap taye zèb anba pye w. L ap pran nan bouch ou pote bay lòt moun. Oke? Sa pa bon ditou. Nou sipoze fè trè, trè, trè atansyon ansanm avèk tip de moun sa yo. Twazyèmman, nou sipoze evite zanmi moun k ap dekouraje w nan lavi w. Oke? Se yon pakèt move zanmi ki genyen, men jodi a m ap ba nou 3 oubyen 4. Ou sipoze annafè ansanm avèk moun k ap ankouraje w nan lavi w. Ou menm jèn fi, ou menm jèn gason k ap tande m, k ap gade videyo sa. Si w gen yon madanm, li pa vle, li pa prè pou l ede w avanse, ou pako gen fanm. Konplètman ou pako gen fanm. Paske ou sipoze annafè ansanm avèk yon moun k ap ede w vanse, yon moun k ap ba w ide, yon moun k ap oryante w. Oke? Ou pa ka annafè ansanm avèk yon moun k ap dekouraje w. Non, sa pa fèt ditou, ditou, ditou. Sa pa bon. Ou sipoze annafè ansanm avèk yon moun k ap oryante w, yon moun k ap ba w bon ide, yon moun k ap di konsa, kèt, e lè w di moun nan konsa, kèt, m anvi transfòme pil sa a wi, an an fòm yon kreyon wi, kòman m kapab fè l? Ou pa sipoze annafè ansanm avèk yon moun ki pral di konsa, non, ou pa kapab fè pil sa fè sa, non ou pa kapab fè sa. Ou sipoze annafè ansanm avèk yon moun, oke, ki kwè. Sitou pou moun k ap marye, moun ki nan plasaj, moun k ap viv vi a de. Sa enpòtan anpil, anpil, anpil pou w gen yon moun nan vi w ki kwè e yon moun ki gen yon objektif menm jan ansanm avè w ke ki kapab, ki vle pou w rive. Paske depi ou pa gen jan de moun sa nan lavi w, ou echwe, ou sipoze met kò deyò pou w jwenn li. Ou sipoze annafè ansanm avèk yon moun ki toujou vle pou w vanse, yon moun ki p ap dekouraje w nan lavi. Ou sipoze annafè ansanm avèk moun k ap ankouraje w. Paske se sa ki enpòtan. Se sa ki enpòtan. Fòk moun nan ankouraje w. Lè moun nan ap dekouraje w, ane ap pase, ane ap pase, ou p ap janm reyalize anyen. W ap toujou rete an chankanny, w ap toujou rete sal, w ap toujou rete ou p ap kapab mete yon sandal nan pye w, w ap toujou rete nan mandyansite, w ap toujou rete nan malsite. Lè ke w annafè ansanm avèk yon moun, oke, ou annafè ansanm avèk yon moun ke ou bezwen trase, ou di moun nan konsa, a, m bezwen trase yon bagay wi, oubyen m bezwen trase chemen lavi m, m bezwen bay vi m yon lòt direksyon. Moun nan di w non, a, wa gen tan, ann al fè yon lòt bagay ki pi enpòtan, ann al fè seyisi, ann al fè se lòt bò. Oubyen si moun nan konn al nan klèb, oubyen si moun nan konn al bwè kèk byè, li konn al nan pisin, li konn al nan lanmè, le moman ke w atake sijè sa ansanm avèk li, ou di l sa, ou di l kèt, m vle pran yon règ wi, pou m trase desten mwen, pou m trase chemen lavi mwen, paske jan vi m prale a, li p ap bon konsa. Moun nan pran w, li pase men nan kou w, li di w, a ann ale monchè, n ap gentan fè sa. W ap gentan fè sa. Men non, Yon moun konsa, imedyatman ke ou gen yon moun konsa nan vi w, ou menm ki fin gade videyo sa jiska lafen, ou sipoze elwanye w de moun sa. Li pa bon. Ou sipoze annafè ansanm avèk moun ki vle w reyalize. Ou sipoze annafè ansanm avèk moun, si ou gen yon pay nan zye w, ki prè pou l etire w, pou l ede w etire pay la nan zye w. Ou sipoze annafè ansanm avèk yon moun, si ou gen 50 goud, ki prè pou l ede w konvèti 50 goud sa an 75 goud, pou 75 goud sa vin 100 goud, pou 100 goud sa vin 125 goud, pou l 150 goud, jis li arive yon milyon. Ou sipoze annafè, ou sipoze zanmi, menm fanmi w, menm yon fanmi ke ou genyen, li mèt se te manman w, papa w, depi w wè y ap dekouraje w nan lavi, elwanye yo. Se pa abandone yo, men jis elwanye yo. Paske l p ap bon pou ou. Ou dwe bay tèt ou yon direksyon. Ou dwe annafè ansanm avèk moun ki vle, k ap panse pozitif, ki pozitif ansanm avèk ou. Paske pozitivite se youn nan pi bèl bagay ki te kapab genyen. Ou sipoze pozitif, ou sipoze alantouraj ou sipoze annafè ansanm avèk moun ki renmen w, moun ki vle w, moun ki vle wè pwogrè w. Katriyèmman, katriyèm choz. E sa a, se pou espesyalman se pou moun ki nan relasyon yo. Nan relasyon. Katriyèm tip de moun ke yon moun ou pa sipoze gen nan lavi w, Moun ki pa, ki sèlman kite se sèl ou menm k ap bourike. M ap tande, ki rezon ki koz Sè Rose mouri, se paske mari l ap fè l pase mizè. Sa sa vle di pa la? Paske li gon pwofesyon l ap chante pou Bondye, malgre l santi ke l pa kapab, nèg la egzije l, malgre l pa an sante. O Bondye papa. Malgre l pa an sante, nèg la egzije li pou l stil kontinye ap chante, ap travay li menm pou l ka jwenn kòb. L ap eksplwate kouraj li, malgre li santi ke dam nan pa kapab, li stil ap eksplwate kouraj li. Li pa vle l repoze pou l ta al chache medikaman, pou l ta jwenn swen. Jis li arive, li mouri. Poutèt kisa? Paske li te annafè ansanm avèk yon pwofitè. Se non an sa. Katriyèm tip moun ke w pa sipoze annafè nan lavi se pwofitè. Moun k ap pwofite w. Moun nan pa bezwen w vrèman vre. Li mèt ou te marye ansanm avèk yon moun, ou te gen pitit ansanm avèk yon moun. Moun nan nan lavi w li pa bezwen w vre depi w wè se moun k ap pwofite w, moun k ap ba w egzijans. Sa pa bon. Yon gason, ou ansanm avèk yon fi, m konprann fi a gen dwa pa ko ap fè komès. Men, ou sipoze, si yon jou ou leve ou pa ka al travay, ou di moun nan kèt, kò m ap fè m mal wi, m pa santi m byen. Moun nan sipoze eseye konprann sa. An ou di moun nan ou malad ou pa santi kò w, ou pa ka al travay, epi moun nan di w konsa non, ou sipoze soti, ou sipoze al travay. O si w pa al travay, kòman m ap fè manje? Kòman m ap fè se isi? Kòman m ap fè achte yon grèf met nan tèt mwen? Kòman m ap fè se lòt bò? Kòman m ap fè achte yon alonj? Kòman m ap fè voye kòb bay fanmi m ann Ayiti? E tandike ou pa kapab. Imedyatman ke ou gen tip de moun sa yo nan lavi w, ou sipoze elwanye w de yo. Ok? Ou sipoze elwanye w de tip de moun sa yo. Paske se pa moun k ap ede w pwogrese vrèman vre. Y ap eksplwate kouraj ou. Yo pa bezwen w nan lavi yo vrèman vre. Yon moun ki pwofitè, kisa moun sa pral konprann lè ke ou di moun nan konsa ke ou pa santi kò w, ou pa ka soti jodi a pou al travay. Ou santi tèt ou ap fè w mal. Ou santi yon toudisman, ou pa byen. 4 tip de moun sa yo ke m ba nou jodi a, nou pa sipoze aksepte moun sa yo nan lavi nou. Paske se moun ki pa vle wè byen pou nou. Se moun ki wè pwòp tèt yo. Se moun ki stil egoyis. Yo stil egoyis. Ok? Yon gason, ou pa ka ansanm avèk yon fi, ou pa vle leve al travay, paske fi a ap travay, ou kouche kouche w, w ap chat tout jounen, epi w kite se fi a k ap fè tout bagay. Paske fi a renmen w. Paske fi a renmen w, ou kite l ap fè tout bagay. Ou di non men ou pa pral travay. Sa w ye? Prens ou ye? Li pa t marye avèk yon prens. Li pa t plase ansanm avèk yon prens. Li te plase ansanm avèk yon moun, li te marye ansanm avèk yon moun ki pou bay 50 50. E an reyalite, yon gason, si fi a, yon gason ou sipoze pwodui 70 pousan nan kay la. Si fi ap travay, paske ou konnen fi renmen ti kòb yo, fi renmen fè kò yo bèl, fi renmen fè tout kalite bagay. Fi a li menm, li gen paran ni, ou sipoze pwodui 70 pousan nan kay la. 30 pousan an, si fi a li menm l ap travay, l ap fè yon bagay, li ka mete 30 pousan. Se konsa m wè l antanke gason, mwen menm, se konsa m wè l. Se konsa m wè l. Men, ou pa ka kite se sèl moun nan sèlman k ap redi. Yon fi, ou p ap fè anyen, ou kite se sèl mari w k ap redi, epi li gen obligasyon pou l soti chak jou, pou l al bouske lavi. E tandike ou menm ou kouche nan kay la w ap poze zong, ou bezwen mete depi yon pantalon alamòd parèt ou bezwen mete li, yon rad alamòd parèt ou bezwen mete li, epi ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè. Sa pa yon pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm. Men ou sipoze gen yon ide pou di cheri, m bezwen fè yon biznis wi. M bezwen fè, m bezwen fè sa wi cheri. Ou sipoze toujou prè pou ede moun nan. Menm lè kondisyon yo pa ko reyini, menm lè gen dwa pa ko gen gen fason pou sa fèt. Ok? Men ou sipoze demontre moun nan ke ou vle fè sa. Ou sipoze demontre moun nan ke ou toujou ou anvi travay. Wi ou anvi travay, men ou pa ko jwenn opòtinite pou travay la. Ok? Men ou pa ka kite Ou pa ka kite se moun nan, ou pa ka kite se se fi a paske lap travay ki pou ap fè tout bagay nan kay la, epi ou menm ou kouche ou pap regle anyen. Ok, ou sipoze toujou la pou moun nan. Ou sipoze toujou prezan nan lavi moun nan pou nou dyaloge, pou nou pale de tout sa ki enpòtan nan yon relasyon. Paske se sèl choz kap pèmèt yon relasyon dire. Se sèl sa k kapab fè nou pa, ki pou fè nou pa echwe nan yon relasyon. Ok, se ti videyo sa ke m te pote pou nou jodi a, te vin prezante nou 4 tip de moun ke nou pa sipoze aksepte nan lavi nou. Ok, e yo enpòtan anpil. Mesaj yo enpòtan anpil, nou sipoze tande yo. E yap ede nou. Paske m konnen gen anpil moun, anpil, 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 anpil moun. Gen anpil move moun alantouraj yo. Ok, evite tip de moun sa yo. Evite tip de moun sa yo ke m mèt di konsa, kap dekouraje nou. Yo se rat mòde soufle, yo pa vle wè nou vrèman vre. Yap dekouraje ou nan lavi ou. Yo trèt ou. Jan de moun sa yo evite nan lavi nou. Li pa bon pou nou gen moun sa yo nan lavi nou. Map di mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo sa a. Mèsi avèk ou menm ki te abòne ansanm avèk chanèl la. E ou menm ki pako fè sa, fè sa map pote plis videyo pou nou toujou. Ok? Map pote plis videyo pou nou toujou. Anpil bèl konsèy pou nou kap kapab sèvi nou demen. Kap kapab aprann nou men ki jan de moun ke ou sipoze genyen bò kote ou, men ki tip de moun ke ou sipoze sèvi ansanm avè, men ki tip de moun pou marye ansanm avè, men ki tip de moun pou plase ansanm avè, men ki tip de moun pou mennaj ansanm avè. Ok? Yo enpòtan anpil, map di nou mèsi pou sipò nou, pou benediksyon ke Bondye ban mwen, e nou menm kap sipòte mwen, M ap di nou mèsi yon gran, yon gran, yon gran mèsi. E avèk chak grenn moun k ap sipòte m e ki pral sipòte m, k ap pataje videyo m yo, k ap fè yo rive pi lwen, k ap fè plis moun gade videyo m yo. Se sèl fason ke ou kapab ede m, pa gen lòt fason ke ou kapab ede m ankò. Ok? Mèsi anpil ak tout fanatik mwen yo.